Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè wap gad videyo sa. Nan videyo mwen pote pou ou jodi a, mwen pral montre ou kòman ou kapab fè pou fè moun pa mete ou nan gwoup WhatsApp. Sa vle di pou anpeche moun mete ou nan gwoup WhatsApp. Pafwa ou konn pa vle nan yon gwoup, ou sòti, epi tou moun nan remete w, l ap pede remete w chak fwa ou sòti, l ap remete w, oubyen tou ou pa renmen san otorizasyon w pou yon moun mete w nan gwoup WhatsApp. Anben videyo jodi a se pou ou, mwen swete w gad videyo sa jiska lafen pou w ka konn kisa pou fè pou moun pa mete w nan gwoup WhatsApp san otorizasyon. Mwen espere ke ou byen, m ap di w byenveni sou chanèl Wooton Tube la. Jodi a mwen tounen bak ak yon nouvo videyo. Sa fè lontan mwen pa poste videyo sou chanèl la. Si ou nouvo, m ap envite w pou abòne, pou aktive ti klòch notifikasyon an, pou kapab resevwa yon notifikasyon k ap anonse w chak fwa lè m lage yon videyo. Fè sa pou kapab rete konekte avè nou, fè sa tou pou kapab antre nan fanmi an. M ap pran yon ti poz, m ap retounen aprè pou m ka vin prezante nou videyo a. Pou kòmanse, ou pral nan WhatsApp, ou pral sou WhatsApp ki sou telefòn ou an. Ou pral sou WhatsApp ki sou telefòn ou an. Sa w ap fè kounya, nou pral sou WhatsApp, ok. M ap antre sou WhatsApp pa m nan, ou menm nan sa w ap fè kounya, w ap antre sou WhatsApp pa w la, ok. M ap antre sou WhatsApp, ok. Lè w rive sou WhatsApp la, sa w ap fè kounya, kounya ou pral nan paramèt telefòn, e nan paramèt WhatsApp la, ok. Eskize m, mwen manke di nan paramèt telefòn nan. Ou pral nan paramèt WhatsApp la, ok. Nou pral nan paramèt, sa se WhatsApp, sa se nouvo WhatsApp 2020 an. Kòm nou ka wè la, li gen, li chaje fonksyonalite ladan, tout bagay nòmal nèt. On moun ou ka met estati w, ou siprime l, m ap jwenn li, on pakèt bagay, ok. Ou pral nan paramèt WhatsApp la, n ap antre nan paramèt WhatsApp la, ok. E sa se paramèt kote pou, sa se pou tèm, ok. Nou pral nan paramèt WhatsApp la, nou pral nan 3 ti pwen anlè yo la, epi tou nou pral nan paramèt, ok. Men paramèt la la, n ap antre nan paramèt, ok. Lè w fin antre nan paramèt kounye a, sa w ap fè, w ap antre nan kont kote ki gen konfidansyalite, sekirite, chanje nimewo, pwen, ok. Nan ti kote nou wè ti kle a, n ap peze ti kle a. Lè nou fin peze ti kle a, nou pral nan konfidansyalite, n ap klike sou konfidansyalite, n ap klike sou li. Lè n fin klike sou li, n ap desann, ok, n ap desann. Lè w fin desann kounye a, w ap wè anba a la yo make gwoup, sa vle di, w ap wè anba a la yo make tout le monde, sa vle di tout moun ka mete w nan gwoup WhatsApp jan yo vle, ok, san ou pa etire otorizasyon. Sa w ap fè kounye a, w ap klike sou gwoup la. Lè w fin klike sou gwoup la kounye a, w ap wè mes contacts, personne. Sa vle di lè w pran mes contacts la, sa vle di moun ki gen kontak ou, gen kontak yo, k ap ka mete w. Si w pran tout le monde, sa vle di se tout moun k ap ka mete w. Moun nan pa bezwen gen kontak ou. E moun nan bezwen gen kontak ou pou l mete w, men san otorizasyon li ka mete w. Si w pran personne la tou, pa gen okenn moun k ap mete w. Moun nan te mèt gen nimewo telefòn ou, li te mèt pirate, li te mèt fè sa l vle, li p ap ka mete w nan gwoup WhatsApp. Sa w ap fè kounye a, w ap pran personne, epi tou w ap tèmine. Ok. Kounye a m pral ba nou yon lòt ti poul ankò. M ap ba nou yon ti bonis. Ok. Sa w ap fè kounye a, sa vle di pou moun nan pa wè lè w li estati l. Ok, pou moun nan pa wè lè w li estati l. Ni tou, ou p ap ka wè lè yon moun li estati w. Sa vle di si w tout fwa w ta vle li estati yon moun san moun nan pa konnen. Ok, w ap jis dezaktive. Ou wè mòd sa aktive la, si m al li yon estati yon moun, moun nan ap wè mwen li estati l. Men si tout fwa mwen dezaktive l, moun nan p ap wè lè m li estati l. Ok, ok, lè moun nan li estati m tou, m p ap wè l. Ok, se metòd sa. N ap konfimasyon de lekti la, n ap dezaktive l. Lè n rive sou telefòn nou an, n ap wè l aktive. Men, pou n dezaktive l, lè n dezaktive l, lè w voye yon mesaj bay moun nan kounye a, moun nan pa, lè moun nan voye yon mesaj ba ou, li p ap wè lè w li mesaj la. Ok, li p ap wè lè w li mesaj la. Anben, se la m ap met yon fen nan videyo a. Mwen swete w te byen gad videyo a, w te byen pran konsèy mwen yo. Ok. Abòne ak chanèl la si w poko fè sa pou w kapab ede kominote nou an grandi. Tchaw tchaw, a la pwochèn.